intercession. Il se charge de celui, celle ou ceux pour qui il intercède en plaidant sa cause devant Dieu. En plaidant sa cause devant Dieu. Tande. Yon entèsesyon, li kanpe devan Bondye, l ap plede kòz pèp la ak nasyon an. E entèsesyon an, rezilta li, se ou wè chanjman sèlman. Nou ka kòmanse priye, nou fatige, nou bouke, nou dekouraje, nou ale, se pa yon pwoblèm. Men entèsesyon se yon lòt bagay. Entèsesyon an, se pa kèlke choz nou vin fè pou yon tan epi nou ale, epi nou chanje seri a an yon lòt priyè. Sèvyèt sa a, si legliz AEM bezwen l. Toutotan nou pa wè l la, entèsesyon p ap fini. Vers le Saint, pour faire quoi? Afin de recourir à la prière. Afin de recourir à la prière. Et aux supplications. Aux supplications. En jeûnant. En jeûnant. Et en prenant le sac. En prenant le sac. Et la cendre. Et la cendre. Priyè, jèn, siplikasyon, se sa k yon entèsesyon. Fè yon priyè, se pa yon entèsesyon. Priyè ladan l, jèn. M ale vèy de nwi. Ou pran sak. Entèsesyon an kanpe. Nou p ap bay pase sa nou wè k vini sou lavi nou. Nou p ap bay pase sa nou wè ènmi an vle fè sou lavi pastè a, sou lavi madanm li, sou lavi pitit li, sou ministè a, sou komite legliz la, nou p ap bay pase. Menm ke entèl fotif, nou p ap livre l. Menm ke pastè a te fè yon erè, menm ke dyak la fè yon erè, nou p ap livre l. Se pa erè nou wè, men nou wè ekip la ap pran gòl si entèl ale. E se kè sa a, tèks la di, Bondye ap chèche yon moun. Li chèche, li pa jwenn. Li tcheke Moyiz, non. Li tcheke Jozye, non. Li tcheke Abraram, non. Li tcheke pwofèt yo, non. Lè jij, non. L antre, la men Bondye avè yo. L ale lè Jan Batis, non. Li di m rive yon kote m fatige. Li di m oblije deplwaye bwa m. Bwa de Letènèl se Jezikri. M deplwaye bwa m pou m vini. Se sa k fè modèl pafè entèsesyon an se Jezikri. Amèn. N ale frè Pascal nan Som 35 vèsè 13, 14. Som 35 vèsè 13, 14. Quand ils étaient malades, je revêtais un sac. Je revêtais le sac. J'humiliais mon âme par le jeûne. Mwen imilye nanm mwen pa le jeûne. Je priais. Je priais. La tête penchée sur mon sein. La tête penchée sur. Comme pour un ami. Comme pour un ami. Pour un frère. Pour un frère. Je me traînais lentement. Je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Amen. Li vèsè yo apre fòmasyon sa pou wè. Èske w se yon moun ki nan entèsesyon ou se yon moun ki nan priyè? Li priyè fè pati de entèsesyon. Men se pa sèl priyè ki nan entèsesyon. Se plizyè eleman k mete ansanm pou yo fè entèsesyon. Ann li Daniel chapitre 9 vèsè 17 jiska 20. Maintenant donc, ô notre Dieu, écoute la prière et les supplications de ton serviteur. Écoute la prière et les supplications de ton serviteur. Sa se lapriyè de Daniel ki son entèsesyon. Écoute la prière et les supplications. Et pour l'amour du Seigneur, fais briller ta face sur ton sanctuaire dévasté. Fais briller ta face sur ton sanctuaire dévasté. Mon Dieu, Mon Dieu, prête l'oreille et écoute. Prête l'oreille et écoute. Ouvre les yeux et regarde nos rues. Ouvre les yeux et regarde. Hein? Regarde la ville sur laquelle ton nom est invoqué. Regarde la ville sur laquelle ton nom est invoqué. Car ce n'est pas à cause de notre justice Amen. que nous te présentons nos supplications. Amen. C'est à cause de tes grandes compassions. Amen. Seigneur, écoute. Seigneur, pardonne. Seigneur, sois attentif. Agis et ne tarde pas. Par amour pour toi, ô mon Dieu, car ton nom est invoqué sur ta ville et sur ton peuple. Verset 20 pour terminer. Je parlais encore, je priais, je confessais mon péché et le péché de mon peuple d'Israël. Et je présentais mes supplications à l'Éternel, mon Dieu, en faveur de la sainte montagne de mon Dieu. Amen. Èske legliz konnen istwa sa byen, istwa Danyèl la? Mwen fè yon rechèch, m al dekouvri kòman Danyèl te fè entèsesyon sa. Alepòk, nan tan esklavaj la, lè Izrayelit te nan esklavaj a sèt epòk, te gen yon prensip, chak fwa l midi, tout moun deplase, amèn, pou yo ale pran yon ti kal tan pou yo manje pandan 15 minit. E Danyèl, depi lamatinè, ki poko manje anyen, ki dan le chan k ap travay, e chak fwa yo bay 15 minit sa a pou tout Izrayelit ki nan esklavaj al manje, Danyèl pa al manje. Danyèl kite chan de travay la, l ale kèlkepa nan dezè a. 15 minit la, li kanpe, l ap entèsede pou Izrayèl. E lòske li retounen, 15 minit lan gentan pase, Danyèl pa gentan pran ti kalmè yo ba li a. Tout moun manje, men gen yon santinèl ki pa manje. Gen yon moun ki sakrifye vi l pou l entèsede. E pandan plizyè peryòd, Danyèl ap fè sa pou Izrayèl. E se tèks sa a, lè w li l, w ap wè entèsesyon Danyèl la repoze sur le sacrifice. Mwen ale pi lwen, entèsesyon se li ki matris legliz la. Se li ki motè legliz la. E tout legliz ou wè k ap pwogrese espirityèlman, sosyalman, ekonomikman, dans la croissance spirituelle, de la connaissance de la parole de Dieu, nan ekonomi, ministè a repoze sou entèsesyon. David Paul Yonggi Cho, defen, te revele sekrè ministè li se entèsesyon. Youn nan sekrè l te genyen nan konstriksyon tanp lan, li te fè yon tou anba chè legliz la e li pozisyone, li plase lye sa kòm yon chodyè bouyant. Nan langaj li te ekri liv la, lòske legliz la nan adorasyon, genyen 200 manm, 200 fidèl ki pa janm kenbe mikwo, ki pa janm nan gwoup, ki pa janm soti pran lari, ki anba chè a, nuit e jou, ki nan entèsesyon pou la glwa de Dye kapab manifeste e pou gen operasyon sirnatirèl nan asanble a. E moun sa yo pa janm kenbe mikwo yon jou nan asanble a pou ni priye, ni chante, chante nan koral. Moun sa yo misyon yo, yo 200 anba chè a. Adorasyon ap bouyi anlè, moun pa wè yo. Yonggi Cho di se vre m pastè a, men moun ki fè m pastè m efikas la, Men sekrè a. Se 200 moun sa a nou wè ki ajenou la. Lè m gen pou m preche, mesaj mwen soti anba chè a. Mirak k ap fèt yo, yo deja ekri nan kaye pwofetik entèsesyon an. Pou di jodi a, men konbyen anj k ap desann, men konbyen moun Bondye ap delivre, men moun ki vin ak maladi, men konbyen kansè, men konbyen sida ki nan sal la. Lè w wè m ap. anmezi w ap pran mikwo la pale, li gen enfòmasyon selès avèk entèsesyon. Jou n ka fè yon legliz konsa an Ayiti, legliz yo ap sispann gen moun k ap mouri ak maladi, k ap mouri nan povrete, moun k ap mouri nan peche, moun ki pral ka gangan an kachèt san nou pa konnen. Se gon chodyè k ap bouyi anba chè. Anba chè, gon chodyè k ap bouyi. Lè m li liv sa, epi mwen di, Senyè, mwen koute plizyè lòt òm de Dye ki di, yon ki te gen 200, men gen yon òm de Dye ameriken, yon apot, je te se non, li te gen yon sèl entèsesè. M ap di non an kanmenm avan m fini la. M pa vle di nenpòt non paske m pa fin sonje non apot sa, se yon apot ki rive ameriken. Grenn entèsesè sa, li pa janm nan lye kote misye ap preche kwazad la. Kwazad la nan vil Ench, li mande kote simityè a ye, l antre anndan yon kav, li ajenou, tèt bese, Senyè, itilize apot la, Senyè, itilize sèvitè w la, Senyè, pase ak sèvitè w la. Li pa al anndan tanp kote y ap fè sèvis la, l antre anndan yon simityè, li kache anndan kavo, l ap entèsede. E si gon jou misye pa entèsede, pa gen mirak. N ap mande mirak, n ap mande pwodij legliz la, men kote gwoup moun ki sakrifye vi yo pou mirak la? Kote entèsesyon an? Avan m fini, m ap poze anpil kesyon. Amèn. M ap poze anpil kesyon pou m pwouve w men kilè n ap gen yon entèsesyon, men ki moun ki ka yon entèsesè e men karakteristik yon entèsesè. Amèn. Ou konn sa m renmen an? Bon, mwen m pa janm renmen asanble ki te kòmanse ap gen dimansyon deja. Mwen renmen asanble ki te atè, epi k ap pran dimansyon. Lè li pran dimansyon, li kite lòt moun ki te la deja, paske li soti lwen, l ap prale lwen. Li konnen li pa t gen pwovizyon sa, lè li gen, li jere l, li pral avè l lwen. Men gen moun ki gen pwovizyon, li pa jere pwovizyon an, li panse se li k travay pou li gen, epoutan se yon gras, se yon favè. Byeneme, se paske nou pa pran tan pou nou dekòtike Labib ki fè nou pa konnen ki pilye legliz ye sou latè wi. Li menm ke w ta wè nou menm sa, nou pa sou entèsesyon an. Lesentespri ap fè entèsesyon pa l la wi. Fò Kris glorifye vle pa vle wi. Li pa t mouri pou granmesi. Fò Kris la glorifye. M t ap di sa lajounen avèk pastè. Brezilyen yo fon frekan nan kanaval ane sa. Yo gentan touche ti men sòl la lontan wi. Yo touche 2 men wi. E si yo pran twazyèm men, bagay la gate nan men yo wi. Yo fon kanaval satan senyè, satan ap retounen, Jezi fatra, Jezi atè devan satan, y ap kale Jezi. E menm kote a, le Senyè ka kanpe. Le Senyè ka kanpe. Bondye beni w. Li ba yon premye kout dlo, li kraze peyi a. Dezyèm bagay li fè, li deplase yon anj vin nan vil la, lage dife nan vil la. Malgre gon stadium ki gen 100 000 moun ki fè nwit e jou ajenou ak men anlè ap kriye dlo nan je pou Brezil, ap chante Yeshua sèlman. Yeshua, Yeshua, Hamashia. Yo chante l. Li pa detwi yo, men li fè yo konnen se li ki towo. M ap di sa, kretyen, al dousman tande. Lesentespri p ap jwe non. Lesentespri p ap jwe non. Kamera Bondye sou tout moun ki la wi. Ou mèt wè yo pa di w anyen, y ap pran nòt wi. E l ap bay tout konbyen entèsesyon li te fè pou te kite sa w t ap fè a pou sèvi Bondye dwat wi. Dosye ap moute dwat. Moun pa jwe legliz. Depi w wè w vle jwe se legliz ou vin jwe, se fini w fini. Bondye beni w. Ok, dakò. Moun Facebook yo ap beni osi. Ke Bondye beni yo. Alelouya. Glwa a Jezi. Nan Women 8, vèsè 34, ann nou gade sa ansanm. Women 8, vèsè 34 la, vèsè pati B a, annou gade an kwa konsiste entèsesyon. Byenneme, dèfwa m ap di sa, nou kouche, nou pa menm pèdi, nou pa menm priye non. Epi nan mitan lannwit lan, gon atak. Epi Sentespri a reveye w. M pa konn si w konsa. Mwen m konn ap dòmi, Sentespri reveye m, m pa reveye ak ni kreyòl ni fransè, lang espirityèl. Paske bagay la mare, kreyòl pa ladan, fransè pa ladan, se lang de mo m pa ka konprann pou m pale, pou m kraze fòs lanmò k atake m nan. Se entèsesyon Sentespri a. M ap ba w yon revelasyon la, aswè a. Depi w nan somèy, nan dòmi, epi w ap ranpli nan dòmi, konnen di w atake, le Sentespri leve kanpe. Moun pa ranpli pou granmesi. Legliz pa ranpli pou griyen dan. Depi w ap ranpli nan mache a, ou nan gè espirityèl. Le Sentespri nan entèsesyon. Se sa k fè m ap di w sa, depi w wè yon kote, kite espri relijye a, depi w wè w ranpli, degaje w ranpli. Ou ka pa wè sa k ap atake w la, men Sentespri a gen je pase w li wè. Li wè atak la, li wè sèkèy la, li wè kout poud la, li wè lame monte a, epi ranpli w, lè yo ba w lame, men ou gentan monte ak pwisans. Ann avanse. Women 8, vèsè 34. 34. Qui les condamnera? Christ est mort. Bien plus, il est ressuscité. Il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Mezanmi, gade ti ou, gade ti ou, gade ti nou, gade vye mwen tou. Sentespri, Sen, Letènèl, Dye Toupwisan, Jezikri ap entèsede pou vye Ben. Vye Ben! Jezi pa gen somèy pou mwen. E Lesenyè pa dòmi akoz de mwen. Byeneme, si nou konprann bagay sa yo, n ap konprann legliz pa yon antite ki senp e ki fèb. Legliz pa yon bagay moun ka detwi. Sa gen twòp. Bon, m p ap menm ba w twazyèm nan menm. Nan Jid, Jid di gen yon zanj ki kanpe, k ap entèsede. Jezi, Sentespri, un ange. E kout pati pa w la. Si w fè pa w la, bagay la gate. Ènmi an mele. Dezyèm choz rapidman, se l'importance de l'intercession. Ann ale ansanm. L'importance de l'intercession en Éphésiens chapitre 6 verset 18. L'importance de l'intercession. L'importance de l'intercession. Éphésiens chapitre 6, verset 18. Verset 18. Faites en tout temps par l'Esprit Yes. toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance. Amen. Et priez pour tous les saints. Tande, l'importance de l'intercession, c'est que l'intercession est vitale, hein, mais l'intercession aussi, li bezwen pèseverans. Amen. Pòl di nan Efezyen 6 vèsè 18, faites en tout temps toutes sortes de prières et de supplications. Men li di nou bezwen pèsevere, pèsevere. Li pa di nan 1 an, li pa di 2 zan, li pa di 3 zan, men li di pèsevere. Gen dosye w ap regle pou legliz la, li ka pran w 10 an. Li ka pran w 15 an. Li ka pran w 11 an. Li ka pran w 1 an, li ka pran w yon semèn tou. Men sa depan de Dye. Ou bezwen pèsevere, pèsevere. Se sa k fè la pèseverans se siy de lamou. Paske moun ki renmen, li pèsevere lontan. E lòske w pa gen pèseverans, se yon mank damou. M ap pale ak ansyen jènjan yo, e ki anvan yo te marye, yo te gen madanm. Konbyen tan ou te pran ou t ap tann madanm sa a? Konbyen tan ou te pran ou t ap tann madanm sa a? Madanm nan fè di, li kouri, men li renmen w wi, l ap gade tout bon vre èske w renmen l, l ap fè w kouri dèyè l maten midi swa, li di w tèlman m ap reponn wi, aprè li voye w yon mwa pase, men ou tèlman renmen l ou Ou pèsevere. Ou pèsevere, paske gon bagay w ap chèche. Ou wè dam sa, nou ka fè wout ansanm. Men entèsesyon an tou, se konsa li ye. Gen dosye ki mande pèseverans. E sa k fè, se pa nenpòt moun ki ka anndan entèsesyon. Moun ki pa gen pasyans pa ka nan entèsesyon. Moun k ap dekouraje pou anyen pa ka nan entèsesyon. E dayè w ap wè, menm ak tèt li dekouraje. Se pa legliz l ap antre nan entèsesyon pou li. Gen moun depi w wè l, ou wè li dekouraje ak tèt li wi. Chak pawòl nan bouch li, pawòl dekourajman wi. Oh mwen pou dat m ap tann sa, Bondye konn bay m konn bay li pa konn separe. Pawòl dekourajman, ou pa Bondye avè w. Dèfwa gen bagay ki pran tan. E pa paske Bondye bliye w non, sa l ap fè a, se sèl pou ou l ap fè l. Hein, bagay la mize vre. Bon, mwen, bon, m ap di sa, m ap di Alex sa, Alex konn sa. Mwen, m gen dosye ki tèlman gran. Vizyon m tèlman gran. Dosye yo dire, dosye yo dire. Lè Leseyè wè m pa tonbe, m pa kouri, m pa sove, kite peyi a. Epi Leseyè di yon sèvant. Ay di sèvitè m nan pou mwen. Kote l jwenn pasyans sa? Ou wè sa Bondye voye di m? Kote m jwenn pasyans sa? Lè m di sèvant lan, m pa ka reponn. Si Leseyè di kote m jwenn pasyans lan. Bon, se Leseyè ki bay pasyans. Li di li, m bay pasyans demezire. Li pa ka kouri kite m pou dosye sa a. Li gon jan Bondye pran kè w, anyen pa ka chanje w ditou. Paske li fin pran kè m. M oblije rete nan entèsesyon. Se sa k fè m toujou di, kèlkeswa moun ki pa gen entèsesyon an anndan li, li poko pare pou l antre nan fwaye. Paske fwaye ou wè la, fwaye gen dan ladan l. Fwaye gen konba. E gen fanm ou marye avè l, se ou k ap mennen l ba Jezi. Gen gason ou marye avè l, ou k ap mennen l ba Jezi. Kèlkeswa feblès ou wè a, entèsesyon an di, menm ke w kenbe l nan adiltè, kenbe l la. Pa lage l, pa lage l, pa lage l. S on demon pran l, s on baka k pran l. Jezabèl aktive yon bagay nan li. Se sa k fè m ap di sa. Timoun piti pa al nan lagè. Timoun piti pa enskri nan lame. Entèsesyon an se moun ki sòlda k ka antre ladan l. Fò gen rezistans pou pa gade bote w. Nèg la tonbe nan adiltè, men li renmen w, ou wè gen yon vid. Enben vid pa l la, pou l plen se ou menm ki fòs la, se sipò a. Pase men w pou ranmase l. Ah, gon moun ki di pa imilye l. Gon moun ki di pa imilye l. Bondye beni w, sèvitè. Amèn. Amèn. Ann li Women 8, vèsè 26, sèvitè. L'importance de l'intercession. Women 8, vèsè 26, kisa Pòl ansenye? Même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de Oh, nou li deja. Hébreux 4, verset 15, je m'excuse. Hébreux 4, verset 15. Hébreux 4, verset 15. Nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Amen. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes Amen. En toutes choses, sans commettre de péché. Péché. Amen. Ou wè sa yo di la? Jezi te tante menm jan avèk nou, san li pa t fè paske li te rete nan entèsesyon. M ta renmen w konprann wi. Matye 17 la, montagne de la transfiguration. Sa k pase ladan l? Jezi monte montay ak twa nèg pou l priye. Li poko fè 5 minit l ap priye, nèg yo dòmi. Konn rezon an? Nèg yo poko gen kapasite entèsesyon an. Jezi mennen yo aprann nan inivèsite sur la montagne, l'art de la prière et de l'intercession. Gen entèsesyon k ap pran w lontan avan glwa Bondye manifeste. E pa paske Bondye pa wè sa w bezwen an. Men Bondye gen bagay l ap tann rasanble menm pou l eklate glwa li. Ann li sa ansanm, sèvitè, Ebre 10, vèsè 19. Ebre 10, vèsè 19. Hein? Puisque nous avons, au moyen du sang de Jésus, Amen. Une libre entrée dans le sanctuaire. Une libre entrée dans le sanctuaire. Au moyen du sang de Jésus, nous avons une libre entrée dans le sang. Li di, lòske m nan entèsesyon an, atravè san Jezi, m ap antre dans le sanctuaire de Dieu. Kote Bondye ap ka pale avè m fas a fas, m ap tande, m ap jwenn repons. E tout vrè gèrye dans le ministère, avan w yon predikatè, fò w te yon vrè entèsesè. M ap vin avèk sa. Tout vrè gèrye dans le ministère, avan w yon pastè, yon predikatè, fò w te pase nan l'école de l'intercession. École de l'intercession, se lekòl ki fòme karaktè w, ki fè w trè rezistan, ki ba w kapasite pou w reziste devan advèsite. Paske lè w pral pastè, predikatè a, w ap gen anpil advèsite, anpil advèsè. E se nan entèsesyon w ap pran tout gras sa yo. Nan entèsesyon, w ap antre nan domèn pwofetik. Nan entèsesyon, w ap antre nan domèn de gerizon, nan domèn de mirak, de pwodij. W ap wè Jezi fè tout tan nan entèsesyon, lòske li desann, latè konnen yon glwa ou pa t janm konnen. Paske entèsesyon an fè ke w ap akimile de jou an jou la gloire de Dieu nan lavi w. E le jou ou eklate, se yon bonm ki sòti. 40 jou de jèn. Matye 4. Bib la di, lòske li desann, tout lavil, autre ville, à droite, à gauche, devan, dèyè, yo tout kouri, yo tande yon bri, epi yo di, gade, renome l vin ogmante, paske li sòti nan yon tan dentèsesyon, yon tan de priyè. Ann gade ansanm aswè a, l'étendue de l'intercession. Èske entèsesyon an, li gen yon perimèt oubyen li gen yon limit? Ann wè sa ansanm. L'étendue de l'intercession. Jacques chapitre 5, versets 16 à 18. L'étendue de l'intercession, Jacques chapitre 5, versets 16 à 18. Versets 16 à 18. Confessez donc vos péchés aux autres et priez les uns pour les autres. Amen. Afin que vous soyez guéris. Amen. La prière fervente du juste a grande efficacité. Amen. Élie était un homme de la même nature que nous. Amen. Il pria avec instance. Amen. Pour qu'il ne plût point. Yes. Et il ne tomba de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. 3 ans. Puis il pria de nouveau, et le ciel donna de la pluie, et la terre produisit son fruit. Amen. Priyè yon nonm. 3 an, 6 mwa, lapli pa janm tonbe. Wi, se sa. Menm woze pa gen. Yon nonm tankou nou. Èske n te konnen lapriyè Eli a, li pa t touche twazyèm syèl la? Eli priye, li konekte nan dezyèm sye e premye sye. Paske pa t gen aksè pou antre nan twazyèm sye aprè le péché d'Adam. Jezi, se li k ay ouvri pòt la. Men malgre sa, Eli rive nan dezyèm sye, li priye 3 zan 6 mwa. Li di, nyaj ki monte tounen dlo yo, nou pa gen dwa tonbe vin si latè pandan 3 zan 6 mwa. A pli fòt rezon, si nou entèsede, au moyen du sang de Jésus, m sot li deja, nou gen aksè pou nou antre dans le sanctuaire. Nou antre nan twazyèm sye an espri, an Kris. Dezyèm sye anba pye nou, premye sye anba pye nou. Nou wè ki dega nou ka fè sou latè? Ou wè ki blokis nou ka bay? Li di nan mond n ap fonksyone a, nou p ap fonksyone dans le monde des esprits déchus. Premye sye e dezyèm sye, la gen tout fenomèn des esprits, sistèm astral, tout la nèt. Men nou, nou an Kris, devan le trône de Dieu. E kisa lè n devan twòn nan, nou pa ka pran anlè, nou desann avè l sou latè, nan entèsesyon. Ann ale ansanm, Jak 5, vèsè 19, kisa l di? Mes frères, si quelqu'un parmi vous s'est égaré loin de la vérité, Loin de la vérité, et qu'un autre les ramène, verset 20, qu'il sache que celui qui ramènera un pécheur de la voie où il s'était égaré, sauvera une âme de la mort. Ou tande? Et couvrira une multitude de péchés. De péchés. Jak di, lè yon frè tonbe, frè a pèdi, se yon grenn moun al chèche l, ou ramne l mennen vini, kisa w fè? Ou sove yon nanm, e gen plis ke 1000 peche ki padon. Sa di, si nou te entèlijan legliz, chak moun ki tonbe, moun ki gen zye ouvri yo, tounen avèk li nan legliz ankò, ou gen 1000 peche ki padon. Pwovizyon. Chak moun ou wè k tonbe ou menm, mete w nan domèn sa pou moun k ap tonbe legliz la, pou m ramne yo a Kris. E jiskaske yo pran matirite, yo bwè lèt, yo pran bon bannann, epi yo ka chèche Bondye pèsonèl, epi gen 1000 peche w ki padone. Ke bagay k ap vini, ke sa k prezan, ke sa k dan le fiti. Paske w te sove yon nanm avèk entèsesyon w lan. Ann li 1 Jan 5 vèsè 16. 1 Jan 5 vèsè 16 la, kisa l di? L'étendue de l'intercession. 1 Jean 5, verset 16. Si quelqu'un voit son frère commettre un péché qui ne mène point à la mort, Amen. qu'il prie. Amen. Et Dieu donnera la vie à ce frère. Amen. Nou li deja, pa vre? Nou li deja, ok. Matthieu 17, verset 21. Matthieu 17, verset 21. Ann avanse. Matthieu 17, verset 21. 21. Mais cette sorte de démon ne sort que par la prière et par le jeûne. Cette sorte de démon ne sort que par la prière et le jeûne. Vèsè sa, anpil moun mal entèprete l. Èske Jezi Kris di la, si n ap chase yon demon, se pou nou jene ak demon an? Oubyen Jezi di, moun k ap chase demon an, fò l te pase yon tan nan jèn ak yon vi de priyè, lè l rive devan demon an, pou l parèt o non de Jezi sò. Yo pa jene ak demon. Se moun ki pral chase demon an ki dwe gen yon vi de jèn pou gon dimansyon de fe lè w prezante w pale ou chase baka o non de o non de Jezi. Men yo envèse li pa fot de konesans. Yo di w ka pran demon an, ou jene ak, non! Ou pa gen dwa jene ak demon. Jezi di chase, li pa di jene ak demon an. Se moun ki pral chase demon an ki dwe gen yon vi de jèn. M pa janm bliye sa. Pastè Marcelo t ap fè yon kwazad nan yon zòn. Lòske yo rankontre yon moun ki posede ak yon demon, demon sa tèlman gen trik, li tèlman yon espri ki soti dan lespas, l ap pran dife, li pa janm vle ale. Marcelo di nou mele jodi a. Li pran dife, li pa vle ale. Epi gon frè ki di, papa, yo di nou i gon entèsesè nan zòn sa. Yon mesye Romens ki pa janm soti nan lari. Li pa janm pa ajenou devan le trône de Dieu ap priye pou RDC. Li di, an nou soti nan po afè nou, ann pran, ann wè wayòm nan, ann al kote yon moun ki siperyè nan entèsesyon devan Bondye. Epi yo oze frape pòt kay mesye a. Epi mesye a di, de quoi s'agit-il? Kisa k gen? Epi yo di, homme de Dieu, yo di nou lan vil la, ou se yon entèsesè ki nan yon nivo ekstraòdinè ke nou poko rive. Men wayòm nan an danje nan kwazad la, nou kwaze ak yon demon k ap pran fe k pa vle ale. Li di kote l? Epi yo annik pran moun ki gen demon an, y ap vin avè l vè mesye a, li poko rive, epi mesye a gade l sèlman, epi wè moun nan pa w latè. Pandan latè a sèlman, epi li leve, epi mesye a kòmanse ap gade. Epi li di, kisa k gen ankò? Kisa k gen ankò? Li pa enpoze, men li poko priye non. Gade fenk sou misye a, a distans demon an vole l ale. Gen demon ka reziste w, men gen moun li p ap reziste devan l. E pa paske moun sa lavi l, se paske li bay Bondye tan l, li pran tan devan Bondye. Wi. Gen baka pou n chase la a, fòk gen moun ki ka fè 3, 4, 5, 6 mwa k ap jene, ajenou. E w ap konnen moun ki entèsesè a, ki nan entèsesyon an, gade jenou yo pou w wè. Gade jenou yo pou w wè, w ap konnen i nan entèsesyon. Bondye beni w. Gad jenou l pou w wè, w ap konnen l nan entèsesyon. Jenou l bèl, jenou l woz, non. E moun ki nan entèsesyon an, jenou l fè kòn. Jenou l fè kòn. Paske moun k ap entèsede a, fò li ajenou. Mwen plizyè fwa pye m, m etire kòn nan pye m plizyè fwa wi. Madanm mwen konn ap plenyen pou seramik, seramik twò frèt. Mete dòmi dous, m di non m pa alèz ak dòmi dous. Lè m nan siman, m santi po a kwaze ak siman, epi leswi m file monte. M al anwo. M fè 4 mwa kouche sou yon seramik, sou yon sak. M gen kabann, m gen dòmi dous, m gen kapèt. Paske Leseyè di m, m vle w atè ra sòl. Paske m santi gon bagay k ap pase dans le monde spirituel ki vle atake w. M mande w ra sòl lè m ap pase pou m fè dega, pou m pa pran w. Lapè Bondye avè w. Gon nivo Bondye ap batay pou ou, se ra sòl pou mete w wi. Ba gwo van pa pase. Epi mwen obeyi. E pandan m obeyi, epi Bondye di m, men sa m t ap epanye pou ou a wi. Li di, se yon sèpan sèt tèt yo delege dèyè w dans le monde invisible. Si sèpan sa pran w, li pike w, w ap gon maladi, tout kò w ap pwazonnen. Epi Lesenyè di, m ap fè w wè demonstrasyon sa k t ap fèt la. Epi nan vizyon, epi m wè m dans le monde invisible. Epi sèpan sa ap vini sou mwen, nan segonn, li disparèt, li chanje, menm koulè ak nati a, m pa wè l. Epi lè gade m gade, m wè li gentan plwaye m lontan. Epi sèt tèt la ap vini pou antre la. Epi pandan l ap vini, mwen menm tou m dedouble. Lapè Bondye avè w. M chanje koulè. Gade m gade m tounen yon gwo lyon epi m koupe tèt la. Lapè Bondye avè w. Nan espirityalite gen dimansyon lyon. Lespri w ka chanje nan dòmi w wè yon gwo lyon. Pa etone pou sa. Se yon dimansyon espirityèl k anndan w. Epi Lesenyè di m, ou wè, si pike w nan dòmi an, leve w leve, ou pwazonnen. Anpil nan nou k malad, nan dòmi nou pran maladi a. Nan dòmi nou pran maladi a. Paske w entèsesyon. E m ap di sa, depi w kenbe mikwo, w ap fè yon priyè, w ap chante yon chan, pa sèlman priye. Kèk lè bliye tèt ou, bliye manje, bliye diri, bliye sòs pwa, bliye kodenn, bliye poul blanch, manje yon kantik pandan 3 sware, vale yon chan, pa chanje y, pran chan pandan 3 sware, pran stwòf yo, vale yo, vale yo, vale yo, vale yo, epi anndan w ap gon mas pwisans. Gen chan ou pa chante l konsa konsa, ou pran chan, ou fè l tounen yon dite, yon sewòm pandan 3 jou de jèn. Et d'une manière générale, lorsque n ap pale de l'étendue de l'intercession, n ap wè legliz pa aple sèlman pou priye pou legliz, pou pwòp tèt pa legliz. Ann wè sa ansanm, 1 Timothée 2 vèsè 1 a 4. L'étendue de l'intercession, li pa sèlman atravè les quatre murs de l'église. Ann ale ansanm, 1 Timothée. Pou lè wa, pou lè politisyen. M ta di m pa priye pou politisyen yo, men peyi w la p ap janm gen lapè. E si legliz t angaje l nan priye pou lè wa, priye pou moun ki eleve an dinite yo, se pa la nou t ap ye an Ayiti. Entèsesyon an kite kat mi an. Sa vle di, entèsesè, entèsesè, M ap vini sou ou talè. Entèsesyon la, e sèl pou legliz la li ye? Pou fanmi ou, pou fwaye ou, pou byen ou, l ale au-delà des quatre murs de l'église pou l touche Izo. Paske le Seigneur di, li vle tout moun sove. Ou panse Bondye rayi Izo? Bondye rayi sa Izo ap fè yo. Bondye rayi sa Ti Lapli ap fè yo. Sa Barbecue ap fè yo. 400 Mawozo sa y ap fè, Bondye rayi sa y ap fè yo. Men Bondye renmen nanm yo. Paske li pa ta renmen nanm yo pèdi. E m ap di sa, si w pastè legliz ou wè 4 moun sa yo ateri devan w. Di nou depoze zam, ban nou Jezi, m pa konn sa pastè sa ap fè. Izo, Ti Lapli, 400 Mawozo, Barbecue, Krisla, debake sou yon pastè, pastè, daprè levanjil w ap bay la, nou wè laglwa, nou wè pouvwa Bondye, nou pote nanm nou ba ou, e tire n anba pouvwa Satan. An verite, pastè ap pete yon pòt l ale, lapè Bondye avè w. Men o non de Jezi, depi y antre, m ap ba w Jezi pa m nan. Non! Se yon dyab ki te pran yo. Se yon baka ki te sezi nanm yo. Si yo wè yo pote tèt yo ba legliz, nou pa gen dwa refize yo. Paske se legliz nou ye. Nou gen misyon pou sove. E sa, gen moun k ap tande m nan Facebook la, k ap tande sa. Si Izo rele w pou vin bay Jezi, ay bay Jezi. Paske legliz pa lye de kondanasyon. Enben, se fot de konesans ki fè nou kondane moun ki deyò yo, nou pa vle ale vè yo. E m ap di sa, legliz sèlman pa vle ale, nou plis fè pwogram nan asanble a ke nou fè kwazad. M pa rantre nan bagay sa, m ap fè silans. Sa w di pastè? Pas, m mèt fè silans, pas? M mèt ale? N ap met aplikasyon? Ok. Legliz rete anndan 4 mi, nan konfò modèn, nan bèl chè, nan bèl tanp, nan bèl tòj, nan bèl koral, epi gen moun k ap bwè tafya, lè nou wè yo, nou kouri pou yo. Pami lèkèl nou gen ti kouzen, nou gen ti kouzin, nou gen matant, nou gen tonton ki la nan dèyè yo. E pandan yo deyò a, yo nan dyab, yo tounen pèsekisyon nan dèyè nou. Men si te gen kwazad k ap envite yo vin sove, ou t ap gen lapè avèk yo. Ann li Ezekyèl 22, vèsè 30. Sèvitè, Ezekyèl 22, vèsè 30. Ezekyèl 22, vèsè 30. Ezekyèl 22, vèsè 30. Vèsè 30. Je cherche parmi eux un homme qui élève un mur, qui se tienne à la brèche, à la brèche, devant moi en faveur du pays. Devant moi en faveur du pays. Afin que je ne le détruise pas, mais je n'en trouve point. Bondye pa gen desizyon kraze Ayiti. Bondye ap chèche yon moun pou ki kanpe devan l. Si li pa jwenn, l ap kraze l. Si li jwenn, li p ap kra. Bondye pa gen misyon pou kraze yon legliz, pou li devni depo fatra, depo siman, depo chabon, menm jan ak Dèlma 2 Pòtoprens. Bondye bezwen yon moun nan AEM pou ki kanpe a la brèch. Seyè AEM, nou bezwen nan revèy espirityèl dimansyonèl. Epi Bondye apeze lontan. Bondye dòmi lontan paske li jwenn yon moun. E moun sa Bondye jwenn nan, li sifi pou li, pou l pase volonte l. Le Seyè di men m pa jwenn. M chèche m pa jwenn. Alafen m va poze kesyon. Èske le Seyè ap jwenn yon moun? E pa pou priyè non, pou entèsesyon. Pou entèsesyon. M sakrifye vi m, menm ke m pa wè l, men fòk yon jou m tande nan AEM, i gon levanjil k ap pase, pèp sa kanpe an bon revèy, an bon pwisans, timoun piti ap ranpli, granmoun ap ranpli, jèn ap ranpli, dam ap ranpli, lidè ap ranpli, dyak ap ranpli, tout moun anba pwisans. Menm ke m pa viv li, men se pou l fèt nan syèl la. Le Seigneur va dire, se te sè entèl ki te sakrifye vi pou m fè sa m fè la. Entèsesyon yo, yo pa janm vizib, yo toujou kache. Men se le Seigneur konnen ki moun k ap libere tèt li kòm yon sakrifis. Mwen t ap pale avèk yon dam an Frans, yon Ayisyèn, sou TikTok ki t ap fè yon live. Epi nan jan l ap pale fransè a, li pale trè byen, men m santi c'est ma sœur. M santi nan li se yon Ayisyèn, paske li pale fransè a, men chak li pale fransè, li vle pale kreyòl, li pa repete l. Epi m ekri l, m di, ou se Ayisyèn? Epi li reponn mwen, di, el profesor, m se Ayisyèn wi. Epi li tou pale kreyòl. Epi li kòmanse ap esplike. Epi li di, sèvitè, men sa Bondye te di m nan yon tan de jèn pandan n ap ekri. Li di, l'appelé de Dieu est un sacrifié. L'appelé de Dieu est un sacrifié. Tande sa m di a byen. L'appelé de Dieu est un sacri. Depi w wè nan fanmiy ou, Bondye rele w, se yon sakrifis ou ye, Bondye sakrifye w nan fanmiy lan. E li sakrifye w pa ou sèl, men se pou fanmiy lan ka gen gras ki kouvri yo, menm ke yo poko antre nan levanjil. E gen moun nan fanmiy ou, si te konnen valè w, e pa konsa li t ap trete w. Ay mwen m konn sa, gen fanmiy dega pa pase pou yon sèl grenn moun ki pote Bondye anndan l, k ap chèche Bondye nwi e jou. Le Seyè di, si m kite moun mouri nan fanmiy sa, se entèl k ap pran kou. L ap kriye, l ap ale nan antèman, l ap ale nan depanse. Mwen p ap kite antèman sa vini. Ann li Jeremi 7 vèsè 16 e Jeremi 11 vèsè 14. Jeremi 7 vèsè 16 e Jeremi 7 vèsè 14 pou nou antre nan senkyèm pati a, le pouvoir de l'intercession. Jérémie 7, verset 16. Et toi, Alléluia. N'intercède pas en faveur de ce peuple. Amen. N'élève pas, pardon, n'élève pour eux ni supplication ni prière. Ne fais pas des instances auprès de moi, car je ne t'écouterai pas. Ok. Ou wè sa Bondye di? Men se reyèl. M li tèks sa menm. Li di pa priye pou yo. Men m ap fè w wè le kontrè avèk yon lòt sèvitè. Li chapit 11 vèsè 14 la pou mwen. Paske Bondye di pa priye, m vle detwi yo. Men menm Bondye k ap di sa, li di m ap chèche yon moun, m pa jwenn yon moun. 11 14, 11 14, 11 14. 11 14. Jérémie 11, 11 vèsè 14. Ann ale. Et toi, n'intercède pas en faveur de ce peuple. Ou tande sa l di ankò? N'élève pour eux ni supplication ni prière, car je ne les écouterai pas quand ils m'invoqueront à cause de leur malheur. À cause de leur malheur. Pou ki rezon le Seyè di sa? Se paske pèp la pa deside repanti. Men entèsesyon an, menm ke pèp la poko antre nan repantans lan, Moyiz pral chanje sa. Egzòd 32. Izrayèl peche. Dye di m pral tiye pèp sa. Si w tiye pèp sa, Ejipsyen yo pral di, kot Bondye ki te delivre yo ann Ejip la? E yo pral di w se yon Bondye mechan. Li di, poutèt sa, pa ekri non m nan liv lavi a. Men ba pèp sa la. Bondye deside tiye yo. Men Moyiz chanje mantalite a. Dye di, si m tiye yo vre, y ap mande kot Bondye ki te pran yo ann Ejip la. Y ap mande kot Bondye ki te fè yo travèse lanmè wouj la. Men Moyiz chanje entèsesyon an. Pou w di ke Bondye ka pran yon desizyon, men entèsesyon ka chanje desizyon Bondye. M prale pi lwen. Sè entèl ka fè yon fot. E Bondye revele l ap mouri. Men Bondye ap gade ki moun ki gen kè entèsesyon an, k ap di, Senyè, èske pa gen yon mwayen pou sove sè entèl? Bondye ap tann sa. Men nou konn tèlman vle sè entèl mouri pou nou konfime nou se pwofèt, nou se vwayan, nou se gwo sèvant, nou se gwo sèvitè, se pou li mouri menm wi, pou yo konnen m se pwofèt. Se pou li mouri menm pou yo konnen m se sèvant. Lè m wè yon bagay li pa ka pa rive. Bondye pa janm montre anyen pou granmesi. Depi li montre yon bagay, gon mwayen pou nou soti ladan l. E tout sa w wè Bondye revele, Bondye vle fè yon bagay ladan l. Men kretyen yo pa gen konesans. Depi yon bagay pou, e entèl mwa bay mouri wi. Bon, degaje w, ranje sèkèy ou pou mouri. Men si Bondye montre w l ap mouri, se paske li vle bay la lavi. Men pwoblèm nan se pi konfime, li se gwo sèvant, li se gwo sèvitè, e mwen entèl mouri menm pou yo konnen, pou yo respekte m. Lapè Bondye avè w. Moun ki gen entèsesyon anndan kè l la e pa sa l wè, li wè pou moun sa sove. Moyiz chanje panse Bondye. Egzòd 32. Dye di, m ap tiye pèp sa a. Moyiz di, si w ap tiye yo, retire non m nan liv la, lavi a. Mesye, Moyiz te rèd wi. Moyiz te anfas Bondye. Yon imen wi, anfas Letènèl, ou pa ka touye yo la Letènèl. Si w touye yo, y ap pale mal ankò. Kòm Bondye mechan, pa ekri non m. Seyè a di non, fò non w nan liv la. Men mwen pou m kontinye mache avè w, fò pèp sa devan m toujou. Seyè a di kèt. Misye rèd pase anj yo nan syèl la. Epi Leseyè di bon, piske m te di, pawòl nan bouch Moyiz valide, men m devan m, pawòl Moyiz valab. Bondye repanse, li sove pèp la, li pa detwi yo. Moyiz kontinye avanse. E m ap di sa, poukisa nou dekouraje vit konsa ak sè entèl, ak frè entèl? Paske nou wè l ap trebiche, l ap trebiche. M souvan di sa wi, trebichè yo, pi devan, se yo k ap meyè bitè. Moun k ap trebiche yo. Pyè trebiche, li trebiche. Byeneme, Pyè pa trebiche yon sèl fwa non. Plizyè fwa wi. Pyè trebiche nan lakou Ana Kayif wi. Pyè kouri lè y ap bat Jezi. Li pa ka gade sa k ap pase a lakwa non. Jezi fin mouri, li resisite. Pyè kouri al peche pwason ankò. Li bliye manda pechè nonm nan wi. Se pandan Pyè nan kannòt la ap peche pwason, Jan di, mesye, e pa mèt la sa? Pyè pa kouri bato a. Pyè ale a la naj. Li, san mwen menm, mèt la gentan kite ti pwason ak ti pen ki te deyò a pou yo. Pran pou yo manje. Men Jezi pa t janm nye Pyè, paske li te wè anndan Pyè gon gras pi devan ki pral itil legliz la. Byeneme, m ap di nou sa, mwen nan kòmansman m te fèb anpil wi. Si kounye a m nan nivo sa a, gon moun ki te pran men m wi. Gen moun legliz ki bezwen moun pou ki pran men l wi. Moun pou ki pran men l. Pou ki pran men l. Ou wè l renmen Bondye, men li poko ka jere Bondye anndan l. Ede l jere Bondye paske w jere Bondye deja. Tounen yon apui pou li. Antre nan entèsesyon pou li. Se gen moun ou wè k fèb jodi a, apre 10 zan ankò, se yo k pral pi pwisan. Bien-aimés dans le Seigneur, cinquième chose, le pouvoir de l'intercession. Le pouvoir de l'intercession réside dans la détermination des intercesseurs et opère dans plusieurs directions. En 2 Chroniques chapitre 33 verset 13. 2 Chroniques chapitre 33 verset 13, li di, le pouvoir de l'intercession réside dans la détermination des intercesseurs. M ap poze kesyon aswè a, èske entèsesè yo detèmine pou nou pran yon lòt dimansyon, yon lòt sezon avèk legliz? Se paske li dans la présence de Dieu, li auprès du Père. Ann wè sa ansanm, 1 Jean 2, vèsè premye e 2. Apocalypse 2, vèsè 10. Piske Senyè a kòm agneau en sacrifice dans l'intercession, men dezyèm choz, li dans la présence du Père. 1 Jean 2, vèsè 1 et 2, Apocalypse chapitre 2, vèsè 10. E si w ap kontwole vèsè m bay la, m gentan prèske depase 60 vèsè. 1 Jean chapitre 2, verset Se sa ansèyman. 1 et 2. Mes petits-enfants, je vous écris ces choses Amen. afin que vous ne péchiez point. Amen. Et si quelqu'un a péché, Amen. nous avons un avocat auprès du Père. Many, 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 many. Jésus agneau devant le trône de Dieu, li se intercesseur. Poukisa tèks la di agneau a vini deja à la croix, li mouri pour le salut éternel, epi Jean wè l ankò, lè l fin monte, li resisite devan Papa kòm agneau. Se pa agneau pou li mouri à la croix, men se agneau kòm intercesseur. Jean di, piga nou peche, petits enfants. Men li di, si nou peche, nou gen yon avoka auprès du Père. Apocalypse 2, verset 10, lisez pou nou. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Voici, le diable jettera quelques-uns de vous en prison, En prison. afin que vous soyez éprouvés. Éprouvés. Et vous aurez une tribulation de 10 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de vie. Bondye beni w. Il a parlé de sacrifice toujours. Soufrans, sakrifis. Èske entèsesyon an, li ka fèt san sakrifis? Dayè, aswè a, se yon sakrifis mwen fè pou mwen kòmanse pale nan premye sèvis e m double nan dezyèm sèvis de 10 è jiska minui 2 zè ankò. Lapè Bondye avè w. Ou panse Bondye pa pran nòt? Mwen te di mon frè spirituel sa, di, ah, m ap kite w, nou p ap ka pale nan telefòn nan, paske w ap pale aswè a, e m konnen w trè abondan lè w ap pale, e ou pral ansenye nan entèsesyon, e si w kite e ansèyman pou janbe nan priyè, sa vle di bagay la ka gate, li di, m ap kite w repoze, n a gentan pale demen. Men èske w konnen sa Bondye te di m yon fwa? Li di mwen chak fwa mwen fè parese nan ansenye lapawòl, m ap apovri tèt m devan twòn Bondye. Li di tout richès ke w bezwen sur la terre, yo twouve nan ansèyman w ap fè. Tout richès m bezwen twouve nan pawòl m ap ansenye a. Li di plis ou ansenye lapawòl, se plis ou manifeste les richesses infinies de Dieu nan lavi w. M pa pale de lajan, m pale de richès enfini. Plis ou ansenye, plis ou deveni lapawòl. Se tout tèm w ap ansenye yo, yo pase nan lespri w, yo pase nan kè w, yo kite yon depo. M ap ansenye w la, men m ap fè depo de lapawòl nan lespri m osi. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w. Ann gade sa. Men se kòman pou n fè priyè sa, bien-aimé dans le Seigneur? Se kòman n ap fè priyè sa? Prensip, il y a des règles à respecter pour voir la manifestation de Dieu. Si w pa respekte prensip yo, gen bagay ou p ap ka jwi nan Bondye. Lapriyè pa ka fèt au nom de l'Éternel ankò. Se au nom de Jésus. Nou priye Papa au nom de Jésus. Le nom de Jésus, se yon kòd daksè pou n antre vers le Père. Bondye beni nou, wi. Ekri rapidman sa pou m tèmine a premye faz la. Se Jean 14, vèsè 13. La prière au nom de Jésus. Jean 14, vèsè 13. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans Nou tande? Kèlkeswa sa nou mande nan non mwen, Jezikri di, m ap fè l pou Papa ka glori. Se pa mwen ki di l. Mwen ba w tèks la wi. Jan 14, vèsè 13 di, nenpòt sa nou mande nan entèsesyon an, Jezikri ap fè l pou Papa ka glorifye. Sa vle di, nan entèsesyon an, pa gen limit de benediksyon. Tout sa nou mande, o non de Jezi, l ap fè l pou Papa glorifye. Pa gen limit. Ou ka mande sa, ou pa ka mande sa. Tèks la di tout sa nou mande, l ap fè l pou Papa kapab glorifye. Jan 14, vèsè 14. N ale. Si vous demandez quelque chose en mon nom, En mon nom, je le ferai. Je le ferai. Byenneme, sa pa gen anpil pale. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Jean chapitre 15, verset 16. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi. Mais moi. Et je vous ai établi. Et je vous ai établi. Afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. Amen. Et que votre fruit demeure. Amen. Afin que ce que vous demanderez en mon nom, il vous le donne. Kris chwazi w, Kris etabli w, nenpòt sa w ap mande nan non li, l ap fè l. Paske se li chwazi w, se li ki eta. Se sa k fè m di, pastè Bondye rele a, òm de Dye Bondye rele nan ministè a, menm kwè ministè a vide pa gen anyen, apèl la, etablisman an pral pwodui benediksyon an, w ap pote fri. W ap pote fri. W ap pote fri. Li chwazi w, li etabli w, ou pa ka pa pote fri. Jan 16, vèsè 24. Jan 16, vèsè 24. Jean chapitre 16, vèsè 24. Verset 24. Jusqu'à présent, vous n'avez rien demandé en mon nom. Demandez et vous recevrez, afin que votre joie soit parfaite. Sa pi bèl, sa pi bèl. Li di, jiskaprezan, nou poko janm mande anyen. Li di, mande nan non mwen, m ap bay li pou m fè jwa nou pafèt, pou m fè kè an nou kontan. Se pa mwen ki di l. Jean chapitre 16, verset 24. Ban m vèsè 26 la kounye a la. Vèsè 26. En ce jour, vous demanderez en mon nom, et je ne vous dis pas que je prierai le Père pour vous. Verset 27. 27, 27, allez. Car le Père lui-même vous aime parce que vous m'avez aimé. Vous m'avez aimé. Et que vous avez cru que je suis sorti de Dieu. Père. Èske nou sekrè, byenneme? Nou poko janm mande anyen. Paske nou pa mande nan non m pou jwa nou pa. E ki sa k fè jwa pa pafèt la, byenneme? Etidye sa k fè sa. Epi pran vèsè a, al devan Bondye avè l. Di, kounye a m vin mande nan non w pou jwa m ka pafèt. Kèlkeswa domèn nan. E si nou fè sa, m ap sòti la a, aprè semèn sa a, ou p ap bezwen yon priyè, ou gen temwanyaj ou a deja, paske Labib ba w chemen pou pase. Jan 16, vèsè 26 la, nou li l deja. Pati B a, ann ale kounye a. L'intercesseur maintenant. Mwen t ap pale de lentèsesyon, m ap pale kounye a de l'intercesseur. Nimewo 2. Jésus est l'exemple parfait d'un intercesseur unique. Une intercession véritable comporte trois aspects particuliers. Philippiens 2, versets 6 à 11. Une intercession véritable comporte trois aspects particuliers. Philippiens chapitre 2, versets 6 à 11. Numéro 1, les trois aspects, c'est l'identification, la souffrance et l'autorité. Trois choses, trois aspects de yon entèsesyon veritab. Se lidentifikasyon, soufrans e lotorite. Tout vrè entèsesyon dwe gen yon idantifikasyon, dwe gen soufrans, dwe gen yon otorite ladan l. Ann ale ansanm. Li pou nou Efezyen 2, vèsè 6 a 11 la avan. Lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu. Amen. Mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes. Yes, idantite a, wi. Et ayant paru comme un simple homme, Simple homme. Il s'est humilié lui-même, Il s'est humilié lui-même. Se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. De la croix. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, la. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Anndan tèks sa, nou wè twa bagay sa yo. Idantifikasyon, soufrans, otorite. Li vini kòm yon senp òm, li soufri jiska lamò de la kwa, epi li pran yon non, yon otorite au-dessus de tout autre nom, dans les cieux, sur la terre, sous la terre, toute langue confesse qu'il est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Bien-aimé, tout vrè entèsesè dwe gen twa bagay sa nan vi yo. Twa aspè sa. Idantifikasyon, soufrans e otorite. Ou gen yon pouvwa. Ou gen yon pouvwa. Pa neglije idantifikasyon w lan. Pa neglije soufrans ou a. E se soufrans lan ki pral ba w otorite a. Gen soufrans ou pran, li fòme karaktè w, e li ba w dimansyon, li ba w revelasyon, li ba w rezistans, li ba w kapasite espirityèl, entèlektyèl, li ba w langaj, li ba w kapasite denfliyans. Mentnan w antre nan otorite, nan pouvwa. W ap renye, w ap domine. Idantifikasyon. Gen moun k ap dòmi reveye yo, teke yo pou mwen. Entèsesè, ou pa k ap dòmi nan devan m la non. Ou wè lè sa, tout ministè gen entèsesè ladan l, se lè sa yo leve nan lapriyè wi. Paske minwi se lè de gè espirityèl, lè de konfwontasyon, lè de semans, lè de repwodiksyon, lè de nouvèl sezon e lè de movèz sezon osi. Se a minwi tout vrè òm espirityèl yo sezi sezon espirityèl ministè yo. Paske gen yon lòt jou ki kòmanse a minwi. Li pa kòmanse a 5è, a 6è. Li kòmanse a minwi. Bondye beni nou. Minwi pa janm pran m ap dòmi fasil. M toujou la devan laptop mwen, m ap nouri m, m ap plen lespri m ak ansèyman ak lapa. Laptop mwen w ap wè liv, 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 liv. Pou kounye a fò m nan prèske nan, m ap kouri nan prèske 2000 liv sou laptop mwen. Dokiman. Epi mesaj de sèvitè de Dye m ap tande, m ap nouri. Bon somèy m fè a, se inè, dezè. Epi lè sa m santi zye a kòmanse ap rakousi. Bondye di m wi lè a rive, ou ka fè yon ti dòmi lè sa. E kon w wè l sizè m deja reveye, e m p ap piti, m p ap pèdi san. Ou pa ka nan prezans Bondye pou anemi. Depi w anemi ou gon demon k souse san w. Gon demon k souse san w. Gon demon k souse san w. Se fenomèn lèzòm pa ka etidye pou di kòman Bondye fè pase mete san nan lòm. Pèsonn pa ka esplike sa. Pèsonn moun pa ka esplike sa. Bondye beni nou wi. Mwen m kwè sa. Aprè 10 ans ankò, Ayiti sa w wè la, n ap gon lòt Ayiti. Galat chapitre 2 et verset 19 et 20. Car c'est par la loi que je suis mort à la loi, afin de vivre pour Dieu. Hein? J'ai été crucifié avec Christ. Amen. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Se Kris ki viv, c'est Christ qui vit en moi. Amen. Si je vis maintenant dans la chair, Alléluia. je vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé et qui s'est livré lui-même pour moi. Amen. Pòl idantifye kòm fils de Dieu, ke Kris ap viv nan. Fò w konnen sa aswè a. Kris ap viv nan ou. Ou mouri, Kris ap viv nan ou. E m ap di w mo ki fò la. Mo a ka yon ti jan twouble w. Kris p ap viv nan syèl la. Kris ap viv nan nou. Kris nan syèl la, l ap entèsede, men Kris ap viv nan nou. Nan syèl la, l ap entèsede, men lavi l ap mennen an, se nan nou l ap mennen l. A? Kèt. Kris nan syèl la ap entèsede, men lavi l ap mennen an, nan nou l ap mennen l. Di lè Jezi byen, se lè legliz ARM nan bon adorasyon. Lè w nan bon konsekrasyon. Epi Jezi ap nouri. Aktyèlman la, l ap nouri. Kè l kontan paske l ap pale nan mitan nou. Paske il est la parole. Gloire à Jésus. Romains 6, verset 6. Ça, c'est la vie du chrétien, hein? La vie du chrétien. La vie du chrétien. Romains 6, verset 6. Sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, avec lui, afin que le corps du péché fût détruit, Amen. pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Du péché. Nous ne soyons plus esclaves. Bien-aimé, tande m, wi. Nous ne soyons plus esclaves du péché. Se vèsè fondamantal sa ye pou lavi kretyèn. Romen 6, vèsè 6. Se sa k fè, yo rele liv sa, la cathédrale de la foi. Épître de Paul aux Romains. Kèlkeswa moun ki vle grandi dans la foi, manje Épître de Paul aux Romains an, chapit premye jiska dènye chapit la, manje l, rimine l, manje l, manje l, manje l, li l, reli l, manje l, medite l. Epi w terib, ou pwisan, lavi w fonde, lavi w bati. Épître de Paul aux Romains. Bondye beni w. Jean chapitre 15, verset 4. Li se pou nou. Gloire à Jésus. Jean chapitre 15, verset 4. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Amen. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit, Amen. s'il ne demeure attaché au cep, Attaché. ainsi vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Amen. Romains 15, non, Jean 15, vèsè 4 la di, si m vle pote fwi, m bezwen atache. M bezwen demere. Sa fè nan entèsesè a menm, pou l pote fwi, fò l atache a Kris. Fò yo fè yon sèl kò. Ou pa t konn sa? Ou avèk Kris fè yon sèl kò. Sa di, jan Kris ye a, se konsa ou ye. Jan Kris pwisan, konsa ou ye. Jan Kris konn pale a, konsa ou ye. Jan Kris wè a, konsa ou ye. Jan Kris beni a, konsa ou ye. Ou fè yon sèl kò avèk Kris. Men pou konprann sa, fò gen revelasyon. Referans? Kòman ou mande referans la? Ok. Jésus s'est identifié à ceux pour qui il a prié. Ann ale an Ezayi 53, vèsè 12. Non sèlman idantifye l kòm li fè yon sèl ak Papa, men kounye a l idantifye pou ki de moun li t ap priye. Ann gade sa ansanm. Ezayi 53, vèsè 12 la, kisa pawòl la di? C'est pourquoi je lui donnerai sa part avec les grands. Hein? Ésaïe 53, verset 12. Vèsè 12. Il partagera le butin avec les puissants, parce qu'il s'est livré lui-même à la mort et qu'il a été mis au nombre des malfaiteurs, parce qu'il a porté les péchés de beaucoup d'hommes De beaucoup d'hommes. et qu'il a intercédé pour les coupables. Il a intercédé pour les coups. Il a intercédé pour les coups. E poukisa jodi a legliz pa vle entèsede pou les coupables? Il a intercédé pour les coupables. M ap prale pi lwen. Lè yon sè fè yon bagay legliz la, i fò li veye. Men w wè lavi l ekspoze pou l chite, ou bezwen entèsede pou li si w se yon vrè entèsesè. Wi, fè mal la. E sa k fè m di, legliz pa gen anpil entèsesè non. Se depi moun fè w mal, ou gentan gade kòm ènmi fawouch ou. Menm ke se yon sè nan mitan nou, wi, li ka trebiche, li fè yon bagay ki mal. Men si w se yon entèsesè, fò w ka di, Senyè, entèl atake m vre, wi. Entèl fè m mal, wi. Men mwen, m pa gen kè, non. Mwen, entèl ap pami ran moun k ap pèdi yo, paske n te pataje menm fwa, menm Senyè, menm Sentespri a, menm asanble a, menm adorasyon an, menm Papa, e menm syèl la. Pou m prale, entèl pa prale. M bay tèt mwen pou entèl pa pèdi. An verite, ou pami les héros et les héroïnes. Ewo, ewoyin. Lapè Bondye avè w. Li entèsede pou lè koupab. Ann ale, idantifye y. Mentnan, entèsesè, ou wè misyon kounye a, se entèsede pou lè koupab. Se pa pou lè jis, se pou lè koupab. Premyèman, se moun ki koupab yo n ap entèsede pou yo. Ki moun yo ye? Moun ki nan disko yo, moun ki nan kafe yo, moun ki nan bòdèg yo, moun ki nan lari a, moun ki nan ap sèvi lwa, ki nan idolatri yo, tout moun sa yo se koupab. Entèsesè a bezwen priye pou yo. Ann ale ansanm rapidman nan Ebre 2 vèsè 9. Jezi idantifye l a yon gwoup de moun. Hébreux 2, verset 9. Mais celui qui a été abaissé pour un peu de temps Amen. au-dessous des anges, Amen. Jésus, nous le voyons couronné de gloire et d'honneur Alléluia. à cause de la mort qu'il a soufferte, afin que, par la grâce de Dieu, il souffrit la mort pour tous. Tande, akoz li aksepte mouri pou tout moun, men ki kote yo wè l? Li te abese pou yon tan devan zanj yo, men lòske li fin mouri, li entèsede, yo wè l nan ran siperyè. Moun k ap entèsede a, li pi gran pase moun k ap resevwa entèsesyon an. Moun k ap entèsede nan legliz la, li pi gran pase menm moun k ap preche a. Entèsesyon Kris la leve l nan ran siperyè. Gen kèk bagay n ap di la. Fò m reanseye bagay sa yo ankò, wi. E gen moun fò yo tande sa m ap ansenye la. Moun ki pa renmen padone moun, ki pa renmen bliye sa moun te fè l, ki konprann se sèl li k bon. E li tèlman bon, e li bon nèt, epi lòt yo pa bon, lapè Bondye avè w. Depi w nan karakteristik sa, ou poko ka yon entèsesè. M ap vini pi devan rapid avèk ou, paske gen moun ki gen dòmi, ki di m fò yo dòmi, demen se jedi, e y ap gen yon pakèt aktivite, jedi, vandredi, samdi, e apot la, n ap fatige anpil, n ap gen yon dimanch jounen rèd nan men nou, pastè a fè m siy, lapè Bondye avè w, m ap ede w legliz la, men ti rès la ou ka pa tande l, lapè Bondye avè w legliz la. L ap fè minwi. Amèn. Ban m ale rapid la. M a dwe lòt la an 2025, 2024. Amèn. Amèn. 2 Korentyen 8, vèsè 9. 2 Korentyen 8, vèsè 9. Que dit la Bible? 2 Corinthiens 8. 8, vèsè 9. 2 Corinthiens 8, verset 9. Vèsè 9. Car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous s'est fait pauvre, de riche qu'il était, afin que par sa pauvreté vous fussiez enrichis. Par sa pauvreté, kisa l fè? Vous fussiez enrichis. Par sa pauvreté, Jésus-Christ enrichi. Il se fait pauvre pour nous. Men pa sa pauvreté, li anri. Kòman fè legliz fè pa gen des hommes de Dieu, des femmes de Dieu, ki pa predikatè, ki pa pastè, ki pa doktè, Doktè, anseyan, ki se on frè levanjil, Bondye fè l rich, i milyonè, i miltimilyonè, men i kanpe dans les affaires de Dieu. I sipòte kwazad, i sipòte konferans, i sipòte konstriksyon legliz la, i se on frè levanjil, men i se on milyonè, milyadè. Men ann Ayiti, on levanjil tèt anba, depi w rich ou pa kretyen, depi w rich ou pa pral nan syèl, anatèm san zefè. 2 Korentyen, li ekri, gade tèks sa yo ekri yo, pou nou frape ak pwotestan tèt anba yo. 2 Korentyen 8 vèsè 9 la di, Jezi fè l pov pou l ka ban nou richès li. O Bondye! Gad sa Salomon di. Salomon di, lajan répond à toutes choses matérielles. Ou te konn sa? Lè Bondye beni w, epi i materyalize benediksyon an, se bèl bagay wi. Lè tèt ou pa cho pou w peye lekòl, tèt ou pa cho, gade non, pou ba timoun yo manje, tèt ou pa cho pou w abiye timoun yo, tèt ou pa cho pou w woule yon vye machin. E ann Ayiti, m wè machin tounen liks pou Ayisyen. Depi nèg la pastè a gon bèl machin la, e pastè a ki t ap vòlè lajan legliz la lontan. Li di, bèl machin yo ka anba dèyè nèg ki nan gang, nèg k ap fè, k ap ba lwa manje, men yon homme de Dieu pa ka woule yon Lamborghini. M sorry pou yo, lapè Bondye avè w. Mwen ke ta woule Lamborghini, m ap woule Lamborghini. Amen. E chak jou m di l, m poste l sou paj ministè m. M poste l, m ap woule Lamborghini, paske m woule yon bagay ki pi gran pase Lamborghini, le Saint-Esprit. Li pa gen pri. Sa k te Lamborghini an, sa k te Cadillac la, pi gwo Cadillac ou ka monte, se Cadillac Sentespri a k ap mennen w nan syèl. Mwen, m deklare nan jenerasyon sa, e pou n gen des hommes d'affaires nan legliz, des grands entrepreneurs nan legliz, moun ki fè valè Bondye. E yo kouman di, lè y ap ouvè kò yo sou legliz, yo di legliz se yon gwoup moun tèt atè, tèt mare, moun sal. Nou pa moun sal, e moun ki pwòp. Se pou nèg la rich, li nan òchè a. Li rich, li nan entèsesyon an. Li rich, l ap ba, li nan pwotokòl, l ap ba moun plas pou chita legliz la. Li pa rich pou vin derespekte moun legliz la. Men li rich pou la glwa de Dye. Li se sèvitè de Letènèl. Li respekte moun. Li trè enb. Li se yon moun ki desann li ak richès li. Nan gran peyi, kote gen revèy espirityèl, ou ka rive nan baryè legliz la, ou kwaze ak yon nèg ki miltimilyonè, k ap ba moun plas pou chita wi. E pa lajan l lan non, men se prezans Bondye yo anndan wi. Li met ajenou devan l. M ap deklare l ankò wi, nan jenerasyon sa a, e pou gen dè fanm, dè zòm, Bondye beni, Bondye eleve, Bondye fè yo gran, men ki rete nan imilite pou kanpe pou wayòm Bondye a avanse. Bon, dayè m ap di w sa legliz, ranje kò w pou gen yon bon sistèm medya, bon kamera, bagay serye, pou gen bagay ki sispann anlè k ap fimen legliz la, pou levanjil gaye, lapè Bondye avè w. Oh, pa di n deplase non. Ou kanpe la, ou pap, ou balanse l. Ou wè sa m di a wi? Ou wè sa m di a wi? A rimòt pap ou balanse l. Dwòn. Li mache nan tout sal la, ap fimen moun anlè, moun anba. Dyaz genyen l, k ap sèvi lwa, moun k ap rele dyab genyen l, epi nou santi bon nou pa genyen l. Pwoblèm konesans, mantalite ewone. Se pou gen moun nan mitan nou ki gen gran magazen, gran mòl, epi non Jezi ekri an gran lèt ladan l. Jezi glorifye, krisifye e resisite. Mwen, m pa gen ti vizyon atè. M pa gen ti vizyon atè. M pa gen ti vizyon atè. M p ap rete nan ti kay. M ap abite nan yon mezon konfòtab. Lè moun antre wè mezon an, pou di, sa a, c'est de l'Éternel que cela est venu. Pou respekte homme de Dieu. Ou menm ki sou Facebook k ap gade m, YouTube la, Degaje w, ranmase benediksyon w nan ansèyman sa, wi. Bondye pa rele nou pou petites choses, men pou de grandes choses. Li pa fè ti bagay, li fè gran bagay, paske li se yon gran Bondye, li se yon gwo Bondye. E m ap di sa, legliz se moun, kote Bondye bay nou bon bouch pou nou pale, ranje bouch ou. Lè w ap pale, yo wè w gen laklas. Eh non, se nòmal. Ou gen laklas. Nou pa egare, nou pa tèt atè. Lapè Bondye avè w. Gen anpil moun ki konprann se legliz ki gen tout enbesil, tout egare yo. Non, nou se moun ki gen bon konprann. Nou gen lespri Bondye. Nou gen pouvwa. Men sistèm pwotestan lontan an, vlope m, mare m, antere m nan vinat la. M pa pral nan vinat la, tande. M pa prale. Menm kò m, li prale nan yon bèl sèkèy. Ban m ba w revelasyon aswè a pou m choke w, pou m voye w ale. Gade estrateji a Jezikri. Lè li bezwen preche levanjil, li pran pechè pwason. Lè li bezwen regle afè antèman l, epi li pran yon nonm rich. Kòman l te rele? Jozèf Darimate, li gen pouvwa, li gen relasyon avèk wa. Li di, wa, kò nèg sa pa kay atè nan nenpòt tonbo, li gon tonbo dè rich, ladan pou l ale. Konprann legliz se moun sèlman k ap lapriyè ou bezwen. Wè yo se moun rich pou vin sipòte ministè a. Ou bezwen les alliés de la destinée, des hommes riches ke Bondye leve. Jezi entelijan, li wè yon gwoup medam chaje ak demon sou yo, li di, woy, ministè m byen ranje. Yo gen demon, men yo ap byen travay, yo gen ekonomi. M ap al chase demon yo pou m pran ekonomi a pou m sèvi avèk pou ministè a. Li chase demon nan tèt medam yo. Epi yo di, fanm sa ap travay lakay wa Ewòd. Yo di, Senyè, pa bezwen kraze kò w. Nou se fanm k ap travay lakay wa. Nou te malad, nou geri. Nou gen levanjil kounye a, n ap bay ba w lajan pou w byen manje, pou w byen abiye. Epi yo di, Jezi ap mache nan dezè a. Li te gen trezò nan dezè a, wi. Lapè Bondye avè w legliz la. Nou konprann nan dezè a, pa gen trezò. Te gen Jida, te gen medam yo ak trezò Jezikri nan men yo. Ou wè trezò li voye Pyè pran, se yon trezò sinatirèl, dans le naturel, paske Pyè se òm sinatirèl, li di Pyè, w ap voye zen an, w ap kenbe pwason an, w ap pran lajan. Men pou medam yo, yo travay, yo gen kòb, yo gen finans, yo gen gran mwayen. Jozèf gen gran mwayen, gran relasyon ak wa. On pastè dwe antoure ak tout sòt de moun, filozòf, entèlektyèl, òm dafè, biznisman, nèg nan biwo, nèg labank, nèg ki nan èapòt, nèg ki ladwann, paske pastè se yon minis ki kontoune tout domèn yo. Inivèsite, lekòl, lopital, pastè bezwen tout moun devan l. Paske l ap bezwen sove yon sè nan akouchman, l ap bezwen yon kretyen doktè k ap ka sezi sè legliz parèy li a nan akouchman rapid. Yo pase avè l nan pòt akote pou yon ijans, paske bèje a prezan, prezante. Bèje a dwe enfliyan. Bèje a dwe enfliyan nan tou lè domèn. Ah, ok. Vin lapriyè. I gen lè m lapriyè, wi. I gen lè m lapriyè. Men gen lè m an kontak. M an kontak. Bondye beni nou. M p ap gen tan pou m ansenye levanjil sa. Men m di de mo la paske m jwenn yon ti tan pou m reveye w, yon entèsesè, e pa nenpòt moun. Lapè Bondye avè w. Se pa nenpòt moun. Ann ale rapid. M p ap gen tan bay rès yo, m ap gen tan bay jis sèlman, e m ap ba moun yon ti chans pou yo ale, m ap bay sèlman les qualités d'un intercesseur. Rès yo, m kite yo pou 2024. Bondye beni w. Les qualités d'un intercesseur. Premye bagay, se être un chrétien authentique. Être un chrétien authentique. Deuxième qualité de l'intercesseur, c'est l'amour des âmes. L'amour des âmes. L'amour des âmes. Troisième qualité de yon entèsesè, yon vrè entèsesè, c'est la compassion. C'est la compassion. E dènye kalite a ki pi terib la, C'est la discrétion. Yon entèsesè pa dwe gen lang pou pale. Gen bagay Bondye diw, Bondye revelew, Bondye montrew, al jwenn moun nan a de pale avèk li, pa al rakonte moun rèv ou te fè sou moun, wi mèt rèv la la ou pa janm di sa. Mèt vizyon la ou pa dil sa. Ou al nan, ou al deyò ou pa dil anyen, epi lari konnen ou te fè vizyon sou li. Yon vrè entèsesè se yon moun ki gen diskresyon. Li gen diskresyon. Les qualités d'un intercesseur. Être un chrétien authentique, l'amour des âmes, la compassion et la discrétion. Bondye beni w. M ap poze kesyon. Koze la, la, la nan ti sifas sa m t ap ba w anpil koze la, avèk karakteristik la pou te wè. Yon entèsesè se yon moun ki ka pote doulè, ki ka pote soufrans yon pèp, yon nasyon. Ekoute, si w pa ka pote doulè pèsonèl ou, ou poko pare pou entèsesè. Eskize m, la m pral di yon verite tèrib. Si w poko ka defann pwòp tèt w nan lapriyè, ou pa ka yon entèsesè deja. Si w pa ka defann pwòp tèt ou pèsonèl, lè w nan batay, fò w rele moun, ou pa ka entèsesè deja. Se moun ki libere, moun ki gen pouvwa ki nan entèsesè. Esklav peche pa ka entèsesè. Esklav maladi pa ka entèsesè. Lapè Bondye avè w. Moun ledyab kenbe an kaptivite pa ka entèsesè. Fò w libere. E moun ki pa gen lafwa pa ka entèsesè. Dayè, pou entèsesè, fò w demontre lafwa w par des circonstances. Gen bagay ki vin devan w, fò yo wè w reziste e w bay rezilta pèsonèl. Si w pa bay rezilta pou tèt ou, ou pa ka bay pou moun. Bondye beni nou. Gen bagay ou rate la 2024. Bondye beni w. Yon entèsesè se yon moun ki free, yon moun ki lib. Chèn, li pa gen chèn sou li ankò. Li lib espirityèlman. Li ka monte, li ka desann, li ka chèche, li ka pran kote li pa t ap jwenn, li ka kreye e li ka demontre. Paske li se yon entèsesè. E si lakay ou, nan fwaye w, ou pa ka pote fado a, ou pa ka pote fado legliz deja. Si lakay ou, ou pa ka pote fado timoun ou yo, ou pa ka pote fado legliz deja. Dayè gen kondisyon dyab mete pitit ou, fò w kanpe pou mete yo deyò. Fò w kanpe pou mete yo deyò. Pa gen kamouflay, vin rele moun pou vin priye pou timoun. Non, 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 non. Se nan matris ou yo soti, se kanpe pou kanpe pou mete l deyò. E lòd ou pase matris ou a, li pral atake lavi timoun nan pou li redrese, pou li retounen nan prezans Bondye. Se kòd lonbrit ou, espirityèlman, li lye ak tout pitit ou fè. Afè si w modi yo, yo modi. Si w beni yo, yo beni. L'intercession et l'intercesseur. Etidye pou wè èske w se yon fanm de priyè oubyen ou se yon entèsesè. Èske w gen 4 karakteristik sa yo m sot bay la? Kretyen otantik, passion des âmes, ann ale, ann ale, kon la konpasyon, e katriyèmman, la diskré, yon entèsesè se yon moun ki veye sou lang li, sou bouch li, pou l pa pale anpil, paske li toujou ap pale ak Bondye. Lè w ap pale a Bondye anpil, ou pa ka nan woy woy, ou pa ka nan rakonta, ou pa ka nan fèzè, ou pa ka lakay ou tounen tribinal pou moun ap jije kretyen parèy ou lakay ou. Alò ou gen misyon pou moun ki tonbe, pou koupab yo, pou libere yo. Alò yon koupab tonbe, lakay ou tounen tribinal pou yo kondane l. Bondye beni nou. Bagay sa, tout legliz la pou te tande l, wi. Tout asanble la pou te tande sa m t ap ansenye la. Tout asanble a nèt. Entèsesyon, yon entèsesè. Si gen kesyon, m ap pran kesyon. Mwen vle fè yon priyè pou ou aswè a. Men m ap mande w, par la compassion de Dieu,